Mari m tonbe an depresyon nan kay lan paske mennaj li kite l. Ban m rakonte nou. Gen kèk mwa nan kay lan m ap gade mari m k ap fini sou pye. Mari m ki se te yon gwo gason m wè mari m prèske kanpe tankou se yon bwa bale. Mwen k pa ka konprann sa k ap pase a m tonbe nan fè bouyon remontan bay mesye a. M menm di l pou l pran yon mwa vakans nan travay li an, pou l poze li, pou l pran ti repo li. Gen dwa se strès ki fè l ap depafini konsa. Lè m wè anyen pa chanje, M menm al lopital avèk mesye a, pèdi jounen travay mwen, al lopital avèk mesye a pou m konnen sa ki pase, èske se yon maladi li genyen, nada de nada. Timoun, bagay la tèlman rive lwen, m menm rele fanmi l Ayiti pou m fè fè yon soti pou li, pou m konnen èske se yon zonbi oubyen èske se wadèvè bagay mal yo voye sou mesye a. M vin tèlman enkyè pou mesye a, chak lè m nan travay, fò m ap rele l nan telefòn 12, 20 fwa pou m konnen èske l oke. Jiskaske yon ide pase nan tèt mwen, m di oke, Ban m achte yon ti kamera pou m mete nan kay lan, pou m gen kontwòl li. Menm lè m nan travay, m ap ouvè kamera a pou m konnen si l oke avèk si l pa oke. Pou m moutre nou jan mesye a te gentan nan yon eta ki grav, timoun. San l pa konnen, m achte ti kamera a m mete nan kay lan. Men yon bon jou, pandan m òf, m pa konn sa k pouse mwen, m al gade nan telefòn mwen ti ekstrè pou m wè kòman misye ye, kòman misye pa t ye. M ap gade ti ekstrè videyo mari mwen, epi timoun, se lè sa m tonbe sou konvèzasyon misye nan yon telefòn k ap sipliye yon fanm tounen nan vi li, si fanm nan pa tounen nan vi li, l ap menm tiye tèt li. E la, m vin konprann tout bagay. M vin konprann se paske mennaj mari m kite l ki fè l nan eta sa. M la, m fije sou plas, m pa konnen si pou m kite misye, m pa konnen si pou m ba l yon leson. Ban m yon konsèy. Pa bliye si nou bezwen ouvè ti biznis nou, nou gen tout mini parfum sa yo disponib an gwo pou vann, kontakte mwen.